Ey, èske yon moun ka fè bagay avèk bon zanmi l? Èske gen sex friend se yon bon ide? Ou gen yon bon zanmi, yon moun ou konn bay blag, ri, pataje tout sekrè w ansanm avè l, epi nou ap fè bagay ansanm. Èske w twouve li nòmal oswa ou sou wout pou pèdi zanmitay la? Ann ale pi fon. Hello tout moun, non pa mwen se Stephens, m ap prezante nou Anba Loup. Gen moun ki di wi, si nou mete règ, pa gen emosyon, pa gen jalouzi, si nou de a nou se de granmoun, sex friend lan ka mache. Se jis amizman n ap pran, san presyon, san obligasyon, yon sòt de plan cho ant zanmi. Men, èske sa reyèlman posib san santiman pa vin melanje? De ze oubyen twa ze? Ban m fè yon twazyèm. Twa pi bon. Anpil fwa, yon senp ti kontak oswa yon ti moman ki frajil, youn vin tonbe damou lòt, oswa vin mande plis ke sa yo te dakò a, sa w tande a se amitye a ki kraze, se relasyon an ki pèdi nèt. Gen moun ki di, chak moun gen bezwen fizik pa yo, se pa tout relasyon ki bezwen gen lanmou. Sex friend, se tankou de moun ki di yo gen matirite, de moun ki granmoun. Tankou la, y ap manje, y ap jwe, yo pa vle antre santiman nan bagay lan. Men èske se vre, lespri a toujou swiv jan de bagay sa yo? Imajine ou te dakò pou pa fè jalouzi, epi ou vin kòmanse wè li avèk yon lòt moun, ou vin santi kò w ap brile w, ou pa ka kontwole sa. Sa w tande a, se amitye a ki vin ap pèdi. Akoz de sa, anpil zanmi vin etranje e menm lakoz yo ènmi. Sex friend, zanmi k ap fè bagay ansanm, se yon opòtinite oswa se yon danje? Sex friend, èske se yon bon bagay oswa yon move bagay? Èske sa rive w deja pou te gen yon sex friend? Ban m repons pa w la nan yon kòmantè.